Jezi, lè Jezi. Ann adore avè m, san kreyòl. Oh, se te mwen mande. Ouvè kè w, ouvè kè w, ouvè kè w. Ouvè kè w. Konbyen? Ann repran lè kò. Oh, lè Jezi. Li monte lakwa. Yo krache nan figi l. Yo kloure l sou yon kwa. Ke mesye yo pa t konprann. Leve men w. Kisa pou m ba? Woy! Woy! Jezi ede m. Jezi ede m pou m fè levanjil la. Jezi ede m. Ede m, ede m. Nan lespri papa nou. Pou n suiv Sovè a. Kot legliz la? Kot legliz la te pase? Mesye yo, Bondye beni nou. Pèp anlè a, Bondye beni nou. Pèp k ap suiv nou, Bondye beni nou. Sovè, Sovè mwen. Woy, te pase. Mèsi Jezi. Pa konn kote w te ye, pa konn kòman w te ye. Mwen m son ansyen mastibatè. Kisa pou m bay? On ansyen vòlè. On ansyen dwògman. Oh! M te konn kouche kouzin mwen. M te manyen gran sè m. On tenten m te ye. Woy, se te amou. On adorab. Piske Bondye beni. Yon mò. Li te, li sove. Leve men. Kisa pou m bay? Lakwa ti Kalvè. Pou levanjil li ba nou. Pou Sentespri. Mèsi Bondye. Oh, mesye. Lè m arive, ann adore avè m. Nan syèl. Ke Bondye beni legliz la. Ke Bondye beni legliz la. Mwen menm. 10 000 ane. Mwen pa. Woy! Lè m arive. Syèl. Oh. Mèt pale. Oh! Mèsi. Mèsi. Sonje kòman m te ye. bay pou mwen mèsi Jezi. Si se lavi ki pa viv, si se lespri mwen ki boulvèse, tan mwen, Senyè, fè sa ou vle. Nou pral lapriyè le Senyè. Nou pral mande le Senyè pou li non sèlman transfòme lavi nou, pou l fè yon travay nan enkonsyan nou, pou l fè yon travay nan sibkonsyan nou, pou nou ka kenbe sali nou. E lòske Jezi aparètra, li va pran nou avèk li de pa pwochen, la gloire de Dieu. Au nom de Jésus. Dieu d'amour, Dieu de toute grâce, Dieu de compassion. Merci infiniment, Père Saint. Merci. Mèsi paske w se Bondye k ap renye. Mèsi paske w se Bondye ki gen tout otorite. Mèsi paske w se Bondye ki gen tout konpasyon, tout bonte. E bonte w revele enfiniman gran. Pè Sen, maten an nou apwoche devan twòn beni w avèk petitès nou, nou vin devan w. Pè damou, nou vini avèk enkonsyan nou, nou vini avèk sibkonsyan nou. Nou vini devan w, Pè Sen, tanpri, silvouplè. Nou vin di w mèsi, premyèman, paske n konnen se ou pou n enplore lè n bezwen travay anndan lavi nou ke pèsòn dot pa ka fè. Nou vin di w mèsi, Pè damou, paske se ou menm sèl, lè nou enplore w nan bonte w malgre feblès nou, ou toujou panche yon rega favorab anvè nou menm. Enben, Senyè Dye, nou vin kote w piske se ou menm sèl ki gen kapasite pou wè eta nou. Se ou menm sèl ki gen kapasite pou wè anndan nou. Menm nou menm, nou pa konn pwòp tèt pa nou. Paske David di, Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Sela vle di, Pè damou, enkonsyan li pa konnen l, sibkonsyan l twò pwofon pou li pou l ta sonde l. Men ou menm, anyen pa kache devan ou, tout est à découvert devant ta face. Enben, nou vin devan twòn ou, Seyè Dye, avèk enkonsyan nou, sibkonsyan nou, ki se vrè nou menm nan, Seyè Dye. Paske enkonsyan gen de bagay kache si pwofon ladan l, menm si n ta pase 10 an, amèn, bagay la gen dwa kache, l poko ka revele. Piske n te wè sa nan wa Ozyas Pè Sen, ki gon bagay ki te kache anndan l, Pè damou. 10 an pase l ap mache avè w, men l kache anndan l. 15 an pase l ap mache avè w, men l kache anndan l. Chit la te kache anndan l, Pè Sen. Amèn, li fè 25 an ap mache avè w. Chit la kache nan sibkonsyan l, li kache nan enkonsyan l, Pè damou. Amèn, li fè 30 an, li fè 40 an. Amèn, alelouya, mèsi Dye, amèn, wi. Sou 50 an, Seyè Dye, sou nonb dane li t ap mache avè w la, Pè Sen. Amèn, li vin revele, amèn, tèks la di, kè l leve pou l fè l pèdi. Amèn, Pè Sen, tanpri, silvouplè, ou menm ki konn sibkonsyan nou, Seyè Dye, vin fè yon netwayaj an pwofondè pou nou non. Vin rejenere anndan nou non, Seyè Dye. Sibkonsyan nou davantaj, piske se travay Sentespri, Seyè Dye. Paske depi lè l kwaze avèk nou, se mirak sou mirak. Piske, Seyè Dye, lakonvèsyon, se youn nan gran mirak, Seyè Dye, ki fèt nan lavi nou. Piske nan natirèl, Seyè Dye, pyebwa kwochi pa drese, men nou menm ansyen pyebwa kwochi, ou drese nou, Pè damou. Amèn, alelouya. Ou ranje nou. Amèn, amèn. Gen moun ki te kwochi nan vòl, gen moun ki te kwochi nan pwostitisyon, gen moun ki te kwochi nan mastibasyon. Amèn, alelouya. Yo te gentan gen dè ventèn dane ansanm avèk mès la. Yo te gentan gen dè trantèn dane ansanm avèk defo a. Men lè w kwaze avèk nou, amèn, alelouya, ou drese nou, Seyè Dye. Men maten an, nou vin devan w pou kontinye mirak ou anndan nanm nou, anndan sibkonsyan nou, Seyè Dye, pou fè yon netwayaj pou nou anndan lavi nou. Gen de defo kwonik ki kache anndan trefon nanm nou, Seyè Dye. Menm nou menm, alelouya, nou pa konnen non si l anndan nanm nou konsa. Nou pa konnen non si l an pwofondè konsa. Enben, Seyè Dye, tanpri, silvouplè, nou vin kote w nan omnisyans. konfyans ou, ou menm ki konn tout bagay maten an, vin fè on netwayaj pou nou non, afen ke Senyè Dye, adorasyon nou yo, lè w ap gade nou Senyè Dye, menm enkonsyan nou a revele pozitif, digne d'être pou adore w maten an. Amèn, alelouya. Tanpri silvouplè, fè sa pou nou non Pè damou, fè sa pou nou non Pè sen. Nou vin kote w wi Senyè Dye, e sèl ou menm, amèn, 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 ki kapab fè on bagay pou nou, ki kapab Senyè Dye, menm jan w te fè l pou fanm nan Senyè Dye, ki t ap neye nan pwostitisyon an, amèn wi, ou jwenn avè l Senyè Dye, ou netwaye l, ou mete l nan eta pwòp, pi devan Senyè Dye, li sèvi w avèk onètete, enben Senyè Dye, li sèvi w avèk entegrite, jiskaske Pè damou, li moute dan laglwa. Enben Pè sen, n ta renmen pou enkonsyan nou netwaye konsa, pou vrè nou menm nan, pou l parèt nòmal, pou l parèt kòrèk, pou l parèt pozitif, pou l parèt nèt. Enben Senyè Dye, tanpri silvouplè, nou p ap ka fè sa pou kò nou, paske n pa menm konn pwòp tèt pa nou, men ou menm ki konnen nou, enben Senyè Dye, tanpri silvouplè, vin fè on netwayaj pou nou non Senyè Dye. Amèn, amèn, amèn. Si w pa netwaye nou Senyè Dye, nou p ap ka rive lwen non. Si sibkonsyan nou pa netwaye, nou p ap ka atenn on nivo non. Enben Senyè Dye, tanpri silvouplè, ede nou non Senyè Dye. Gen moun Pè sen, se pa lakonfesyon pou sibkonsyan yo netwaye, men pou konfesyon Pè sen. Amèn wi. Revelasyon t ap bay papa nou, fòk nanm nou tranpe. Amèn, amèn. Avèk Sentespri. Enben Pè damou, tanpri silvouplè, fè on bagay pou nou maten an. Nou vin kote w Senyè Dye. Sa se sèlman ou menm ki ka fè l. Amèn, amèn. Piske l depase kapasite lòm. Enben Senyè Dye, m vin konprann ou se Bondye enposib la. Paske tout sa k enposib a lòm, men posib a Dye. Enben Senyè Dye, ou se Bondye konn rann enposib posib. Enben tanpri silvouplè, vin fè on bagay pou nanm nou, fè on bagay pou sibkonsyan nou, ba nou netwayaj. Enben Senyè Dye, tanpri silvouplè, amèn, amèn, rejenere n davantaj. Amèn, de la kontinyite. Enben Pè sen, tanpri silvouplè, afen ke Senyè Dye, adorasyon nou yo, kantik nou yo, amèn wi, Senyè, si anndan nou pa netwaye, si sibkonsyan nou pa netwaye, lè n tande pawòl la, se anlè l ap rete wi. Li p ap desann nan trefon nanm nou non. Li p ap desann non Senyè Dye. Li p ap ka rete non Senyè Dye. Pawòl la ap rete anlè wi. Enben Senyè Dye, tanpri silvouplè, fè on bagay pou nou, pou lè n tande pawòl la, pou lè n ap chante kantik yo, pou l desann, l al fè bon depo anndan sibkonsyan nou. Amèn, alelouya. Pou lè obstak vin devan nou, aprè 5 an, aprè 10 an, aprè 15 an, aprè 20 an, aprè 30 an, amèn, si w ta tade pou w retounen, men pou n gen bagay anndan nou, Senyè Dye, pou sibkonsyan nou, enkonsyan nou, lòm reyèl la, vrè nou menm nan, Senyè Dye, pou l netwaye, pou l pwòpte. Men Senyè, tanpri silvouplè, vizite nou maten an, pwòpte nou. Amèn. Tanpri Pè Sen, netwaye nou, afen ke Senyè Dye, lèt antye, lè w ap gade nou, n a va agreyab e diy pou n ofri w adorasyon sa maten an. O non de Jezikri, nou t'en prions, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Ann nou di mèsi Jezi. Mèsi Jezi.